Talk JB. You know how we do. Bonjou Robert. Bonjou patwon. Kòman w ye la? M anfòm wi patwon. Gade ban m di w, w ap wè m gen plizyè bwat nan machin nan. Ou menm ansanm avèk Jan Blan, retire yo pou mwen. Dakò? A ben oke, pa gen pwoblèm non patwon. M pral fè sa kounya la. Men e pou kont mwen m ap fè l wi patwon, paske Jan Blan poko janm vini toujou non. A se te travay mwen antre wi. Sa fè prèske on mwa edmi depi Jan Blan e a lè sa l ap antre nan travay la, 9 è edmi, 10 è wi l ap antre patwon. Kòm m wè lòt moun yo pè di w sa, mwen m di fò m di w sa paske kòb w ap peye nou an se pa atò w jwenn li. Ou konprann? A, sa vle di se konsa Jan Blan ap fonksyone nan travay mwen. Pa gen pwoblèm. Enben dakò, pa gen pwoblèm. Men pase patwon, pa di sa non, pa di se mwen ki di w sa non patwon. A, m di w mèt poze w, pa bezwen enkyete. Enben oke patwon, m pral retire bwat yo kounya la. Jan Blan genlè panse se li menm ki mèt travay sa pou l konprann pou l ap fè sa l vle. Alo. Alo, Jan Blan, sa k ap fèt la a? Kiyès sa? Se mwen menm, patwon travay ou. Jan Blan, m pa konprann sa k ap pase konsa menm non. E pa di m konsa w ap antre nan travay la lè w vle, ou. Alo. Alo. Tèlman m pa kwè Jan Blan koupe koup apèl la nan figi m non. Non, m pa kwè bagay konsa. Kòm vye konpayi bò isi sa yo toujou pa gen sinyal. Alo. Wi Jan Blan, tann mwen, pa di m se ou menm ki koupe apèl la nan figi m non. Ou alèz mwen, m oblije koupe apèl la, m wè w rele m, w ap lage sou mwen tankou yon moun ki gen dyare vèbal. Se w. Jan Blan, a patwon travay ou ap pale la wi. What the fuck, e gwòd lè w ye? Bon, brèf, m pa t rele w pou n te fè tout pale anpil sa yo. Men sèl ti kesyon m gen pou ou, èske w vle kontinye travay nan konpayi an? Oubyen ou vle bay vag? M pa konprann ou non, poukisa kesyon sa a? Oh men non! Fason w ap konpòte w nan travay la e kòmsi ou pa anvi travay ankò. Ou konnen trè byen, travay la se a 7 è l kòmanse. Oubyen w ap antre a nenpòt 9 è, 10 è. Sa e dezòd w ap fè. Yo, a kilè travay la antre? A kilè travay la sipoze fini? Travay la antre a 7 è, li relache a 4 è. Ou menm a 6 è w toujou fè moun sòti, epi w ap vin di mwen m ap fè dezòd. Kiyès ki kòmanse dezòd la avan? Ok, m toujou fè nou soti a 6 è, men pa bliye 2 zè tan ekstra sa nou travay la, m toujou peye l tou. Yo, ou konn ki pi gwo pwoblèm m gen ansanm avèk nou? Depi nou gen kòb, nou toujou panse nou ka fè moun nenpòt shit, frè. Yo, mwen m pa nan shit sa avè w, frè. Ou konprann? Sa vle di, wè lè m antre nan travay ou a 7 è, m konnen m ap sòti a 4 è, e sa k nan may mwen, ou konprann? Epi apre travay la tou, m gen lòt aktivite pa m m ap regle, ou konprann? Men ou menm ou vini tankou yon gwo diktatè kareman w ap fè moun ret a 6 è. Ou konprann? E travay n ap travay avè w wi frè, e pa esklav ou n ye non. Ou konprann? W ap mande kiyès ki vle rete a 6 è. Moun ki vle rete a 6 è la ap rete a 6 è. Sa k pa kapab la tou l ap pase tchwè. Ou konprann sa m vle di w? Ou menm ou vini kareman bay w ap vin fè moun rete a 6 è. Yo pa fè m sa papa o. Epi tou lòt pwoblèm m gen ansanm avè w, moun te konn travay de lendi o vandredi. Kareman ou vini, w ajoute samdi demi jounen w ladan. W ap mande frè. Ou konprann sa m di w? Kontra di, di lendi o vandredi frè. Ou pa ka vin ou ajoute samdi demi jounen w ladan l. Bon sa k te nan manifestasyon ap fèt bay pou monte salè minimòm, ou menm. E ti pay moun w ap peye a kanpe la tankou yon king a la ganach frè. Ou pa m fè way ladan l. Epi w ap vin, yo pa fè m chet sa ankò tande papa. Epi tou Robert tou. Robert ki di m li gen nenpòt 2 zan nan travay la, ou pa janm ba l vakans, ou pa janm peye l 2 ane vakans. Pa gen pwoblèm. Sa vle di ou vle fè m konprann se akoz de tout sa yo ki fè w ap antre nan travay la lè w vle, ou fè sa w vle. Pa vre? Ou alèz mwen. Enben ok, pa gen pwoblèm. M ap eseye aranje sa. Ok? M ap eseye aranje sa. Men ban m di w lòt bagay tou Jan Blan. Ou wè pwochèn fwa, Jan Blan, m ap pale nan telefòn ansanm avè w Jan Blan, ou rakwoche nan figi m e mwen. Alo? Oh shit! Talk JB. You know how we do. Yo, sa k gen la, poze la. Yo, sa k gen la, poze la. On videyo m ap gade k ap fè bri konsa rive. E vre? Bon, e ki videyo w ap gad la? M gade pou wè monchè. Oh men, videyo sa mòde m anpil vre. Yo, pa fè kè sa m pa renmen nan non. Sa l ye la? M ap gad videyo mwen ap ri epi w pa abone a channel mwen, hein? M ap gad videyo mwen ap ri epi w pa abone a channel mwen. Ah mouche pa fòk m bliye mouche, JB mouche. Sa se tchwè sou w la. Bon m tou sezi telefòn nan. Yo JB, a mwen JB, mouche ban m telefòn nan mwen.